Mes amours, kòman nou ye, nou anfòm? M kwè Ayisyen gen tèt di anpil. Lè yo pale avè yo, yo pa tande. Lè yo di yo non, yo pa tande. Ebyen, maten an m tèlman sezi, m jwenn yon pakèt mesaj ke gon pakèt Ayisyen Wanament ki gentan byen malad la. Sa y ap kouri lopital ansanm avè yo, e sa ki gentan mouri. Dominiken vann yon pakèt pwodui tou ranje, tou anpwazone pou yo tiye menm Ayisyen ki ap viv ann Ayiti yo. M kwè n ap pataje videyo sa pou mwen silvouplè. Moun Pòdepè mwen yo, m gentan konnen jodi an la nou deja nan machin pou nou vin achte. Paske m tande dwàn nan te fèmen. Men jan map tande la genlè yo bay opòtinite pou yo achte bagay. Mezanmi souple pwidan, pa al achte bagay nan men dominiken, paske pwodwi yo tou ranje, gen yon pakèt moun ki gentan mouri nan bagay sa. M kwè nou pap konprann, nou pap tande, paske bon m kwè menm videyo a nou pap pataje l, paske se abitid nou sa. Mwen si se moun ki tap joure, nou tap pataje videyo a. Ebyen souple, m kwè map jwenn moun Pòdepè kap gade videyo sa, pataje l pou mwen silvouplè nan tout gwoup sou Facebook, kèlkeswa rezo sosyo, pataje l pou tout Ayisyen jwenn li silvouplè. Sispann achte pwodwi nan men Dominiken, paske Dominiken pap fè nou pase mizè sèlman moun ki Sendomeng yo non. Sèlman mwen menm ki Sendomeng la, se pa mwen sèl non Dominiken ap fè pase mizè. Men moun ki an Ayiti yo tou, yo voye pwodwi tou ranje, rezon paske nou te fèmen dwàn nan, nou te di n ap ba yo yon leson, ebyen yo menm y ap ban nou yon leson de mò. Si nou vle, n a wè l. Sa ka la, ka wè l. Kòm nou pa vle tande lè moun pale ansanm avè nou, nou menm m pa konnen nou menm Ayisyen, èske se grangou nou pa ka rete grangou? Èske se pawòl nou nou pa ka kenbe? Èske se mo nou nou pa ka kenbe? Ki fè nou tizè bagay dominiken konsa? Ki fè nou tizè bagay dominiken konsa? Yo pale ansanm avè nou. Yo te fè yon fason pou ke pwodwi dominiken pa rantre nan peyi a. Jan m tande l lan la, mwen menm m pa ka bay plis detay. Sa vle di pwodwi dominiken antre nan peyi an tou pwazone. Gen anpil moun Dajabón la, si nou kwè m se manti, nenpòt moun ki gen moun ki Wanament, eseye pale ansanm avè yo pou nou wè, pwodwi yo tou pwazonnen. Pataje videyo a pou mwen silvouplè pou tout Ayisyen jwenn li, pou nou pwidan avèk, pou nou.